Bonswa Top Adlerman, nou kontan gen w avèk nou, kòman w ye? Bonswa Pep News, nou la, nou nan kay la, nou poze, nou relax. A ki santiman ke ou prezan jounen jodi a nan grand première July 7 nan? Bon, w konnen July 7 son gwo fim, son bagay, son fim ki fèt sou on trajedi ki make istwa nan peyi nou, alò m panse ke son bagay ki pote kiryozite an menm tan, e ou konnen Cléchat, e Robenson e patnè pa m, alò kèlkeswa sa misye ap fè m toujou sipòte, epi son mwayen pou konekte kominote a ansanm, alò jodi a m kontan la, m kontan wè moun yo, m kontan wè atis yo, e bèl bagay. Antanke ou se Ayisyen, kisa ou panse ke July 7 pral ede oubyen ap kontribiye nan peyi a? Bon, July 7, li, premye bagay la, li gentan make ke gen bagay k ap pase nan sosyete nou an, gen moun k ap gade, e gen moun k ap pran atansyon, gen moun k ap pran nòt, e gen moun k ap met limyè, gen moun k ap pote eklèsisman. Sa moutre ke tankou son fim ki baze sou lanmò yon prezidan, yon prezidan ayisyen, ou konprann, sa moutre ke gen moun toujou, gen moun k ap swiv. E son gwo evènman, e m panse ke jan de bagay sa yo ap pèmèt nou pa tonbe ladan yo ankò. Ou konprann? Yon mesaj pou tout pèp ayisyen ki ap swiv, ki pa ka vini nan July 7, e oubyen ki nan peyi a. Bon, m ap di nou, bon, ou pa vini jodi a, ou menm ou rate, paske bagay yo bèl la, e bon, gen lòt kote movie a pral jwe, ret tann dat yo, ret gade kibò yo pwograme, epi w ap toujou gen chans pa w la pou w ale. Epi tou, kenbe Bondye fò bò kè ou, epi fè sa w gen pou w fè chak jou, epi n ap rewè ankò, lanmou nou pi fò. Dakò, lanmou ap toujou pi fò. Ki pwojè pèsonèl ke Top Adlerman gen l ap travay kounye a la? Bon, aktyèlman la mwen gen yon EP ki k ap travay la, k prèske fini, e m panse ke m pa vle bay dat pou m di men ki dat egzakteman l ap sòti, paske fò l nan gou jan m vle l la, e m panse ke se youn nan bagay moun yo pral jwenn la, e nou gen de toune, m gen m retounen an Ewòp, m sot an Frans e mwa pase a, m ap tounen an Ewòp, m gen de twa lòt peyi n ap fè, m gen yon mizik ki soti ki rele My Dada, avèk yon atis afriken ki rele Vecteur k ap mache byen Nijerya, e m panse nou pral an toune menm akoz de menm mizik sa a. Gen bagay k ap fèt, n ap ret tann, tankou nou p ap vante twòp, men moun yo pral wè bagay yo gradyèlman. Alò, mwen pral kite w enjoy mizik la, e deja, bon siksè avèk pwojè EP a, e n ap ret tann ou. Enben, m ap ret tann ou tou, e bon, m espere ke si yo rate ba w bag la, rele m. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm.